nou mande Bondye pou l gide nou pi plis chak jou, afen ke pou ekip la kapab rete solid, solid, menm jan n sòti nan legliz Rock Solid de Tamba. Ebyen ok, banm kite nou swiv premyè pèfòmans mesye dam yo, paske gen fi nan gwoup la tou, e nou pral kòmanse dekouvri talan ki gen lakay yo, se sur ke Rock Solid yo bay anpil gwoup, anpil bon gwoup nan legliz sa. Map kite nou gade premyè pèfòmans lan epi nap tounen pou n kapab plis konnen plis bagay de Holy Grace. An nou gade premyè pèfòmans lan. Mwen sonje on jou m t ape mache, men m pa t konn kote m prale. Ofon mwen te pa t gen, ofon mwen te konble. Bondye voye yon konsolatè pou mwen souple. E depi lè sa, wi mwen santi m beni. Èske s on gras? Di m non si s on gras. Èske s on gras? Di mwen si s on gras. Èske s on gras? Di m non si s on gras. Wi se yon gras, paske Sentespri desann sou mwen, Sentespri desann malad geri. Oh, Sentespri desann bwate mache. Sentespri desann mwen onksyone. Oh, Sentespri desann mwen libere. Oh, Sentespri desann. Sentespri desann. Sentespri desann. Sentespri desann. M pa tande. Sentespri desann. Sentespri desann. Sentespri desann. Sentespri desann. Ah! Men sa Sentespri fè m. Ah! Tipak, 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 tipak gang. Lè Sentespri a desann, li fè m pale on lòt lang. Li chanje vizyon m vin gade s on lòt ang. Li desann ak anpil zanj, li pa vin ak kenn gang. Ah, ok. Sentespri desann, li fè m santi m kounya m santi m on lòt jan. Si m pa apot Pòl, tanpri fè m yon lòt jan. Sentespri desann, m santi m pi pwisan. Depi m di le san de Jezi biw, dyab la pi pwisan. Oh, Sentespri desann mwen onksyone. Oh, Sentespri desann malad geri. Oh, Sentespri desann bwate mache. Tou Sentespri desann, Sentespri desann, Sentespri desann, tou Sentespri desann, Sentespri desann, tou Sentespri desann, tou Sentespri desann, tou Sentespri desann. Sentespri kapab desann pou ou, frè m, se jis aksepte l. Grace. Mwen si ke ou t ap beni, ou t ap beni avèk pèfòmans lan, se yon pèfòmans live ki gen anpil enpwovizasyon, men ki te byen pase, e m si ke nou te renmen l. Men te m di nou, èske se jan m di l la, se te yon mizik ki 100% enpwovizasyon, oubyen te gen yon preparasyon, yon tèks ki ekri, oubyen se annik n ap lage jan konn di a, n ap flow? Nou fè l de nou menm, 100% freestyle, se pa yon bagay kòmsi ki te ekri. Pandan nou nan machin nan pou n vin la, epi n ap beni ansanm, epi konsa tou bagay yo ap vini, bagay yo ap vini epi n tou vin bay li. Ok, men ban m di w, e lòske nou pral n al jwe o nivo de pèfòmans live yo, kòman nou wè apresyasyon? Paske deja gen yon pakèt gwoup nan Rock Solid, gen diferan stil k ap jwe diferan stil mizik nan legliz la, men nou menm, kijan nou wè apresyasyon an ye? E alò, plizyè kote nou jwe, plizyè kote nou jwe, moun yo, yo tèlman ankouraje nou, yo fè nou santi kòmsi gen avni nan sa n ap fè a vrèman. E gen kote n al jwe, yo di, ki konn wè e pèfòmans nou deja, yo di non, non, m p ap ba nou jwe an premye mesye, paske lè nou jwe, lè nou jwe pwogram tou fèmen, e oswa moun yo tou ale ansanm avèk nou, tout moun se Holy Grace, Holy Grace, ah, Bondye pa chanje. E menm nan legliz nou, nou jwe, w ap tande yo di gwoup chofe chofe a. Sa vin rann kòmsi nou rete ansanm avèk menm inisyativ la, e nou genyen yon mizik ki an kou la, ki se Li ka fè l ankò, e ki gen pou l sòti tou nan mwa dout la. E sa fè nou plezi paske pou nou bay moun yo e tout nou menm, yo menm tou yo ba nou tout yo menm. Ok. Men apa de rap, èske nou pa jwe lòt stil mizik nan Holy Grace? Alò nou pral fè yon albòm, tout moun yo pral genyen pou yo viv albòm Holy Grace la. E se yon albòm ki ap vrèman polivalan, k ap genyen zouk, k ap genyen R&B, k ap gen reggae, k ap genyen dancehall, epi k ap gen rap tou. Men èske tout stil sa yo w ap di yo, pa bliye anpil fwa nou gen dwa, moun nan gen dwa gen volonte pou l jwe yon stil mizik men li pa gen talan anndan gwoup la. Moun nan gen dwa jwe mizik la, ou wè moun nan di w sot se yon konpa oubyen di w sot se yon rap, men w wè moun nan pa vrèman gen yon talan pou sa l ap fè a. Èske anndan Holy Grace ou gen tout talan sa yo ki ka chante rap, dancehall, konpa, zouk, tout sa yo epi ou pral mete yo nan albòm nan, èske jan yo konn di ki two anbras mal etren, èske nou pa pral kreye yon pwoblèm pou pwòp tèt nou? Nan tout stil nou gen pou n sòti yo nan, alò nan demo nou pral gen pou n sòti la, w ap gen pou viv tout bagay sa yo, w ap wè tou, tout talan yo, yo te anndan Holy Grace yo la. Ok, men banm, anvan m kite moun yo swiv dezyèm pèfòmans lan, banm poze w kesyon sa, e pou yon gwoup, m kapab di egziste epi kontinye a egziste, Men se vre li mande fòk ou gen talan, se vre li mande fòk ou priye anpil, se vre. Men gon bagay ki enpòtan tou se mwayen finansye yo pou gwoup la kapab toujou fè mayo sou a pou nou fè mayo sa yo fòk nou gen kòb pou nou fè yo. E soti demo ap pale de yo a fòk nou gen kòb pou li, soti yon videyo fòk ou gen kòb. Èske nou gen yon sponsò oubyen kijan, ki taktik nou itilize pou nou jwenn kòb pou nou kapab pèfòme? Sa vle di reyalize sa nou bezwen reyalize yo. Alò, se yon trè bèl kesyon. Nan mitan jèn yo, se pwoblèm sa yo toujou genyen, yo toujou genyen ti pwoblèm ankadreman. Vrèman nou sòti nan legliz Roc Solide de Tabarre, e reveran doktè Gérard Forge ansanm avèk tout komite a, yo toujou prè pou yo soutni nou. Men anpil fwa, tankou de mayo, mizik nou pral fè se koleksyon nou menm ki met ansanm, tout moun nan ekip la, nou met ansanm pou nou kapab sòti yon mizik, pou nou kapab fè mayo. Eskize, sa vle di tout moun nan gwoup la ap travay? Se sa ki va parèt yon ti pe biza, men alò nou pap travay vrèman, men nou konnen kòman pou nou aranje nou pou nou. Si nou bezwen yon bagay la, nou gentan fè sa, nou gentan fè sa davans, aranje nou pou nou kapab fè. Men pou le moman nou bezwen, nou toujou ap atann ke yon jou Dye ap voye fè nou jwenn, fè nou fè rankont avèk yon pwomotè, avèk yon manadjè ki pou pwomot ekip sa, Holy Grace, paske vrèman gen talan, chak kote n al jwe, tout moun toujou felisite nou, felisite nou, e nou jwe anpil kote tou, menm an pwovens nou jwe, e nou toujou jwenn anpil felisitasyon, men manke ankadreman. Ok, an nou pran dezyèm pèfòmans lan, m pa konnen ki tit dezyèm pèfòmans lan? E tit dezyèm pèfòmans lan ki se Vin Tande. Mizik sa nou fè, nou te fè li jis pou nou te kapab envite jèn ki deyò yo pou yo rantre legliz. Vin tande pawòl ki kapab chanje yo. Vin tande yon bagay ke yo menm yo pa t janm konn tande, epi ki ap pral pote chanjman, ki pral mete nan tèt yo de grann vizyon. Vin Tande, se yon mizik ke nou te ekri menm avan menm ekip la te gentan full. Donk, se akoz de menm inisyativ sa ki vin rann ke tout jèn yo, tout moun ou wè ki fè pati de ekip sa, se paske yo vin tande, se paske yo antre legliz, yo chita, yo vin tande, e nou menm k ap gade m la, mwen envite nou vin tande avèk Holy Grace. Ok, pandan n ap gade, n ap vin tande mizik sa avèk Holy Grace, an nou gade l ansanm, n ap tounen toutalè. Swiv e pratike, vin tande, fòk koute. Mesaj Bondye bon pou ou si w aplike l ap ede w. Dans le psaume 119, verset 105, la Bible déclare clairement que sa parole est une lampe à nos pieds et une lumière sur notre sentier. Ah. Just listen. Vini, vini, fon pwoche. Pawòl Bondye k ap pale, fon apwoche. Ou mèt nan telefòn, fon rakwoche. Pawòl k ap fè nanm ou kuit, li mèt sur de rocher. San liv sa solèy pa klere, ni lanati, ni linivè, youn pa t ap kreye. Liv sa nan vi nou s on pilye, pawòl k anndan l tèlman pwofon, w ka di s on pilye. Pawòl Bondye se anpoul nou. Li ka chanje n san bouche je n e fè n vin cool tou. Labib kapab chanje vi ou. Fò w ret pi pre l pou w anbrase l, met men nan kou l tou. Pawòl k ap chanje, fò w koute, yeah, yeah. Swiv e pratike, vin tande, fò w koute. Mesaj Bondye bon pou si w aplike l ap ede w. Vin tande, pawòl k ap chanje, fò w koute, yeah, yeah. Swiv e pratike, vin tande, fò w koute. Mesaj Bondye bon pou si w aplike l ap ede w. Wi. Si w aplike l l ap ede w. Tande, tande. Se lòm ki ekri l, men se Bondye k enspire yo. Pawòl li p ap janm pase pou ki lèzòm vle ekspire yo. Malè ak moun ki konnin, ki pa preche l, ki sere yo. Si w te konnen w t ap mache, transmèt li sou tout stereo. Yon pawòl ki pwisan e fò. Li ka ba w viktwa sou lanmò. Ou pa t ap kite, se mwen k ap di w, ou t ap apwoche, tande, epi w t ap antre l nan lavi w. Tell me why you never waited to change your mind. Come to Jesus if you want heaven, eternal life. I'm still promise you, if you come, you will find a new version, a new ID. If you come, you will find it. Yeah, you will find out, you will find out, you will find out, you will find out, you will find out. All is what it is powerful and you've been tande. Pawòl k ap chanje. Yeah, yeah, swiv e pratike. Oh, oh. Yeah. Si w aplike l ap ede w vin tande. Vini, vini, non. Men si pawòl k ap chanje. Swiv e pratike. Vini, vini. Oh, oh, oh. Mesaj Bondye bon pou ou, si w aplike l ap ede w. Si w aplike l ap ede w. Moun ki nan prizon yo, kote maladi m yo, moun Bondye beni yo. Kisa? Kote moun beni m yo, moun Bondye fè gras yo, moun Satan pa ka swiv tras yo. Tout moun, tout moun. Telespektatè yo, mwen di pwomotè yo, moun ki envesti jenès yo. Pawòl Bondye, zanmi Holy Grace yo, super fan Holy Grace yo, se Holy Grace wi. Tout moun, tout moun, pawòl Bondye. Kot Johnny, kot Nikita, m pa wè Venise non. Tout moun, tout moun. Kote Esdras? Kote Duvania? Men ti kote pèp beni an? Pawòl Bondye, kot moun beni m yo, moun Bondye fè gras yo, moun ki toujou la yo. Kisa? Pawòl Bondye, wi telespektatè yo, telespektatris yo, fanatik Holy Grace yo. Pawòl Bondye k ap pale, vin tande. Pawòl Bondye, fò w koute, yeah, yeah. Swiv e pratike, vin tande, fò w koute. Mesaj Bondye bon pou ou, si w aplike l l ap ede w. Vin tande. Pawòl k ap chanje. vin tande e ou t ap gade, mwen si ke nou kontinye ap viv, ap apresye talan gwoup sa ki se Holy Grace. Men Holy Grace, kijan nou fè menm paske trè souvan gen moun ki konn ap di gwoup rap sa yo menm èske yo jwe legliz dimanch maten? Paske o nivo de dimanch maten yo toujou ap wè moun yo plis konsakre yon bagay m te ka di w se nan liy ti slow, ti RnB, ti worship men lè yon gwoup rap k ap vini mezanmi èske nou jwenn mwayen pou nou jwe nan legliz dimanch maten nan kilt dimanch maten yo? E nou jwe, nou jwe e pa sèlman nan legliz kote nou sòti dimanch maten, men nou jwe anpil lòt legliz dimanch maten tou. E nan legliz Rock Solide de Tabarre, si yon moun monte sou YouTube la, petèt w ap chache, w ap jwenn Holy Grace, nou jwe plizyè fwa dimanch maten. Sa vle di se yon gwoup, jan m di w la, ki polivalan. Ou gen dwa pral atann nan mitan nou, nou pral rap yon dimanch maten, nou pral rap, tout sa, epi sa w tande a nou bay yon worship, nou ba w yon RnB, tout sa. Ok, men o nivo de reyalizasyon, konbyen mizik ke nou soti deja? Konbyen videyo nou soti deja? E èske tou nou pa gen pwojè albòm? 2 li menm ki sòti deja, ki sòti deja, ki se Bondye pa chanje a, plis nou pa menm pale de manman an, yon mizik nou te fè pou à l'occasion de la fête des mères, pou nou te onore manman yo, yon mizik manman nou pa menm mete l nan lis la menm. M konn avèk anpil sourire chita devan radyo m pou m ap tande moun yo k ap rele nan telefòn, Bondye pa chanje, Bondye pa chanje. E sitou nan legliz Rock Solide de Tabarre, radyo Rock Solide, ki toujou pase mizik sa. E moun ap pase l nan tout emisyon. Gen anpil moun, anpil moun ki vrèman tolere. Mizik la, li pa sèlman rive sou moun yo paske se yon mizik ki fè moun, egzanp, Bondye pa chanje a, ki fè moun danse, men pawòl yo, Bondye pa chanje, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Yon moun ap toujou kwè, e menm lè l te dezespere, menm lè l te dekouraje, l ap toujou rete kwè ke li p ap mouri nan sa li ye a, paske Bondye pa chanje, Bondye ki te Bondye Danyèl la, Bondye ki te Bondye Jozèf la, li se Bondye l tou. Bon, nou rive, mèt di lè a gentan avanse, nou rive nan fen emisyon an. Se si ke gen moun k ap gade la k ap di, mwen ta renmen gen mwayen de kontak yo, mwen ta renmen pale avèk responsab la, mwen ta renmen genyen l nan legliz pa m, mwen ta renmen genyen l nan yon trè bèl konsè oubyen kwazad. E m ap fè plas a ou menm, non sèlman pou bay mwayen de kontak yo, e si, bon, se si ke gen moun w ap salye kanmenm, m fè plas a ou menm pou w fè yon rezime de kèlke moun ke ou ta renmen salye e k ap gade emisyon an aktyèlman la. Yon salitasyon spesyal, spesyal, spesyal pou tout super fan Holy Grace yo. E n ap pwofite salye Reveran Doktè Gérard Forge nan legliz Rock Solide de Tabarre. Se yon moun de kè ki prè pou mache ansanm avèk jenès. Si n kapab, menm lè nou pa jwenn mwayen pou nou kòmsi avanse a gran pa, men li menm li toujou kòmsi ba nou konsèy, mete nou chita, pale ansanm avè nou, fè nou jwe pou li live, pou l kapab di nou men kòman, men kòman, si n te fè sa l t ap pi bon. Si n te, Reveran Doktè Gérard Forge, li se yon moun ki vrèman espesyal pou ekip sa. M ap pwofite salye Venise Fenelon, se yon jèn demwazèl ki bay gwoup sa anpil bakòp, anpil chalè. M ap salye DJ Esdras, m ap salye Francky, m ap salye Rock Solide Production, e m ap salye tou Claudy Création, m ap salye gwoup Konekte m, Konekte m, tout moun konnen, ki ap fè yon travay serye nan sektè evanjelik la. E m ap remèsye Bondye ki ban m opòtinite sa a, jodi a pou Holy Grace kapab la nan emisyon akoustik avèk Reginald. Ebyen ok, mwayen de kontak yo, ki mwayen si yon moun ta bezwen gen Holy Grace? Si yon moun ta renmen envesti nan Holy Grace, e si yon moun ta renmen Holy Grace patisipe nan yon konsè, donk si yon moun ta renmen gen Holy Grace nan yon konsè Ayiti tankou aletranje, an pwovens, w ap annik tape 46 24 55 04. 46 24 55 04. Ou menm ki ta renmen pwomot Holy Grace, ou menm ki se yon manadjè tou ki ta renmen genyen ekip sa an chaj, ou kapab tape 46 24 55 04. Ou menm ki poko wè tou sa Holy Grace fè, ou kapab ale sou YouTube, tape Holy Grace, HOLY GRACE. Bondye pa chanje, oubyen manman. Depi w tape Holy Grace, w ap wè yon pakèt, yon pakèt bagay de Holy Grace, talan nou, sa nou fè deja. Ok, pou ou menm k ap gade emisyon an, pou ou menm k ap mande tou, ki orè a emisyon sa, paske m konnen chak semèn gen nouvo fan k ap gade emisyon akoustik, e gen moun k ap gade emisyon akoustik sou Facebook, gon pakèt moun k ap gade emisyon an. E fòk mwen di w, emisyon sa pase chak dimanch 9 è. Anpil fan Holy Grace tou k ap gade emisyon an. A tout fan Holy Grace k ap gade emisyon an tou. E fòk mwen di nou, se chak dimanch 9 è PM emisyon an kòmanse pase. Repriz emisyon an, li fèt nan lendi nan 10 è 30 AM e nan mèkredi swa 7 è, w kapab gade ankò regade emisyon akoustik. Toujou sonje di yon zanmi, di yon fanmi, di yon atis gade trè bèl emisyon sa. E m konnen pifò atis yo, pou m pa di tout atis ki nan sektè a konn emisyon sa. Ebyen toujou pwofite gade l, paske se yon emisyon k ap fè w dekouvri nouvo talan, k ap fè w dekouvri lòt moun ke w pa t konnen ki nan sektè evanjelik la. Se te yon plezi pou n te lakay ou, men jan maestro a pale, prezidan pale anpil de mizik sa ke Bondye mwen lan pa chanje, m pa ka ale san m pa kite nou gade l, e se avèk mizik sa, avèk videyo sa m pral kite nou kòm twazyèm mizik ki se Bondye m nan pa chanje. Pa chanje. M ap di w mèsi maestro, se te yon plezi pou n te gen w nan emisyon akoustik. Mèsi Reginald, e nou te vrèman kontan patisipe nan emisyon akoustik. Babay tout moun, pa sèlman pou yon premye fwa. Se pa pou yon dènye fwa. Ok, an nou gade Bondye m nan pa chanje e nou tout di w orevwa, a la pwochèn. Babay. Li pa chanje, Bondye m nan pa chanje. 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 Li pa chanje, li pa chanje, non ditou pa chanje. Bondye m nan pa chanje, li pa chanje, li pa chanje, non ditou pa chanje. Se li menm ki te la avan, wè wè. Avan tout bagay te kreye, e son pouvwa k la pou tout tan, wè wè. Ke pèsonn pa ka ranplase l. Aji fò epi fè l konfyans. Anyen pa enposib pou li. Lè y ap tann pyèj l ap la davans, wow wow. Pou pale pase montre prezans li. Se menm Bondye k te la yè a. Se li menm ki la jodi a. Li toujou gen menm pwisans pou ou. Legliz ann chante. Bondye m nan pa chanje, oh. Li pa chanje, li pa chanje, non ditou pa chanje, oh. Bondye m nan pa chanje, oh. Li pa chanje, li pa chanje, non ditou pa chanje, oh. Wi, li se kòmansman, se li ki toupwisan. Alfa e Omega, se li menm ki gen kontwòl tan. Tande m non, wi, li se kòmansman, se li ki toupwisan. Alfa e Omega, se li menm ki gen kontwòl tan. Il est le même d'hier, aujourd'hui et éternellement. Li pa vin kout, ni pi long, li toujou ret antyèman. Sou li kouri vini vide kò w. Li pap janm vire do ba w. Bondye pa chanje, a plus l'infini, ou mèt kwè m, se pa manti m ap ba w. Non l pa chanje, l pa chanje pa sa. Li pa bò do lè pou l bò fas la. Pitit li pa ka pran nan nas la. Li k te di Simon jete nas la. Non l pa chanje, l pa chanje pa sa. Li pa bò do lè pou l bò fas la. Pitit li pa ka pran nan nas la. Li k te di Simon jete nas la. Se menm.